Baby. Hey! Talè, m pa konprann Dabichi. Chita non! Oh, m ap salye w konsa w retounen. Kòman sa li a? Talè, kisa w itil la nan kay la? Kòman kisa m itil la? Non, m bezwen konnen kisa w itil. Pase m al travay, m kite w nan kay la, hein, ou pa gen anyen w ap fè. Men m parèt la, m al nan kizin nan, m pa jwenn anyen. Epi kounye a w pral di cheri kòman m ye? Kòman w pral vle m ye? Di m. Ok, w al nan kizin nan, w pa jwenn anyen. M monte wè te gen pwovizyon. M konnen w ap vini, m ap tann ou. Pou jan m grangou la. Men cheri, moute sou fou a, fè yon bagay ou manje. M pa konn èske w serye avèk sa w di a. Pou depi maten m sòti, pou m vin la m di w m grangou. Ou gen kouraj ou di m fou a la, sa vle di pou m moute sou li al fè manje? Èske w serye tou? Pou m di w depi maten m pa oke, pou w ap di m ou grangou, sa m pou m fè pou ou la? Ya, m ka konprann, se lè w yo ka pa byen, men w pa ka di m moute sou fou a. Dabichi met ajenou. Paske m pa santi m byen. Dabichi met ajenou! Kounye a ban m esplikasyon, kòman w fè ou di m ou pa santi w byen pou w fè manje? Ou gen tout san w sou ou. Tèt mwen ap vire Théo, m pa santi m byen m al kanpe devan fou a m fè manje ba ou. Hein? M ap remèt ou kòb la. Kèt. Sa vle di ou pa t panse avèk sa? Konbyen fwa mwen di w sa Dabichi? Pa met men nan pantalon m. Hein? Sa vle di mwen pa di w sa? Ou pa sipoze men met men nan pòch gason? Hein? Lonje men w Dabichi. Bebe, Lonje men w! M ap remèt ou kòb la cheri. W ap remèt mwen kòb la? M ap remèt ou. Gade, ou pran 5000 goud Dabichi nan bous la, pa vre? M ap fout ou 5 kout sentiwon la, oke? Pou chak 1000 goud. Lonje men w Dabichi. Lonje men w Dabichi! Lonje men w!